Madam Roselande Cicéron, ou se manman 3 timoun sa yo ki pèdi lavi yo yè nan aksidan sikilasyon sa. Kijan w ta pral aprann nouvèl sa? Yè lontan m te nan mache, epi m fin met bouwèt mwen deyò, yo di m gon aksidan k fèt nan pon an. Men depi lè yo di m sa, m di timoun yo ka pèdi. Kounye a la, m fèmen bouwèt la, epi yo di m al gade, m pran yon moto, m vin nan pon an. Lè m rive nan pon an, moun m wè, pil moun, m gentan di timoun mwen yo mouri. Paske pou kote yo te kanpe a, si papa yo pa gentan pran yo, yo pèdi. Lè m rive, m apral jwenn wout pou m pase, m pa ka jwenn wout. Mwen te wè mesye a. Lè m wè mesye a, m di, Oriol, kot timoun mwen yo? Li di m pa konnen non. M di w pa konnen? Epi menm nan m al kote yon lòt pèsonaj. Kounye a m di Tiza, m pèdi timoun mwen yo wi. Li di w pa pèdi yo. M di Tiza, m pèdi timoun mwen yo wi. Kounye a la li pase m anba pon an bò dife a, m al janbe pa lòt bò. Lè m rive, jan m wè machin nan, mwen di m pa gen timoun ankò. M pèdi toule 3 pitit fi m yo. Se rele m ap rele, yo pran m y al avè m lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, mwen jwenn moun yo ap rele. Apre sa, yo vin di yo wè 2 timoun. Kounye a lè yo di yo wè 2 timoun, m di se pa m yo. Kounye a yo di wi gen youn ki lopital. Yo di youn lopital. Nou kouri al tout lopital, nou pa jwenn. Yon sèl ki t al lopital, yo di l te gentan mouri, se papa m. Kounye a la apre sa yo vin jwenn yonn. Ti dènye a yo vin jwenn li, kawotchou a pase sou li, se ti trip la m t ap gade. Malerezman, mwen reziye m, mwen pèdi se vre. Mwen pèdi, m ap reziye m. Èske se la ou toujou abitye tann papa yo? La l toujou fè yo pran m, men m fè kont avè l pou sa. Li pa al lakay mwen, l al fè. Si se lakay mwen m te ale tou pou l t al pran timoun yo. Li te di timoun, chak maten met rad sou nou, m ap vin pran nou nan lakou a. Kit ou pa t vle antre nan lakou a, ou t ap tann timoun yo nan chemen an. Pou y al tann labou pa labou pou timoun yo ap sot deyò a, pou y al tann li nan pon an. 3 timoun sa yo, se 3 tifi, ki jan yo rele? 3 tifi. Premye a rele Rodlanka Demosthène, dezyèm nan rele Woodmia Demosthène, twazyèm nan rele Woodmika Demosthène. Se 2 timoun ki te lekòl menm kote, ki klas yo t ap fè? Rodlanka t ap fè setyèm ane nan Chè Madam. E Mia t ap fè twazyèm ane nan Chè Madam, Mika t ap fè twazyèm ane nan Chè Madam. Donk 3 tifi, e èske se sèlman 3 timoun sa yo ke w te genyen? Non, m gen 5 pitit. M te gentan gen 2 avèk mesye marye m. Mesye marye m te mouri. Li menm misye m vin rankontre l madan marye l mouri, m vin fè afè avè l. Men m gentan gen 2 pi gran, premye a gen 22 zan, dezyèm ti gason an gen 17 an. Ok, kounye a pou moun ki veyikile 2 mesaj kote ke yo di kò yo nan mòg, kisa w ka konfime nou? Non, kò yo pa nan mòg. Depi menm lè a yo te mennen m, m te di fò yo mennen m al wè mò yo. Lè m rive m wè mò yo atè a, mwen pa t ka rete, yo te leve m y al avè m. E mesye a te vini, li menm a pitit li, yo t al achte sèkèy, yo te leve yon sèl sèkèy la, yo genlè pran, yo mete zo yo, sa yo te jwenn yo, yo mete yo nan sèkèy la, yo t al mete yo nan kav. Donk, pa gen pou mòg, pa gen pou fè antèman? Non, pa gen pou mòg, pa gen pou fè antèman. Si pou mesaj w ap voye pou chak moun k ap gade w la, se kisa w t ap di? Mwen menm tout moun k ap gade m, sa m ta di? Y ap ban m kouraj. Paske mwen pa ka fè anyen ankò, paske m pa ka tchwe tèt mwen, m gen 2 dèyè. Y ap ban m kouraj, y a ede m, yo menm ki konn kisa yo ka fè pou mwen, paske m deja pèdi. M p ap wè yo ankò. Yo mèt te ban m milyon 20, fò se pitit mwen yo pou m ta wè devan m. Yo mèt te fè tout sa pou yo te fè pou mwen, m pa ta ka fè. Se pitit mwen yo pou m wè devan m. Pase mizè a pitit mwen. Yo mèt t ap ban m bizon, yo mèt t ap ban m tout peyi a, sa pa ka regle anyen pou mwen. Fò m ta wè 3 pitit fi m yo devan m. Ki ta solisyon pou mwen. Èske de yè a jodi a pa gen pyès otorite vil Gonayiv ki pase wè w la menm? Non.